Ou renmen Zen Katye? Sipòte Zen Katye. Zen Katye se pa m. Zen Katye se pa w. Sa k ap pase konsa? Apa se sou syèl la m ap mache? O o! A kijan m ap balanse? Ou kwè m ap ka rive lakay mwen? Ban m fon chita pito. Rete! Ou kwè m ap bon la? Apa tè a ap balanse sou tèt mwen? Pa tonbe non! Depi kilè lopital te konn mache? Apa l ap kouri? O o! Je suis une femme amoureuse. Men kot fiyanse m? Sa l ap tann toujou? Fon chita pou m tann sekous la pase. Pandan m ap tann li la, ban m prepare ti franse m pou li. Fanm sa renmen franse! Chérie, l'amour qui saute de mes yeux pour toi sont plus que une étoile filante. L'étoile qui file, file au soir, et l ap retounen dans le matin kanmenm. Un seul sot n'est pas sot. Si tu as tombé une fois, tu tomberas encore. La rivière n'a jamais oublié son route. Reviens chérie, reviens bébé. Sa k do pase vwazen m cheri m nan? Apa m pa janm ka wè l? Ban m fè w monte sou do kay la pou m wè ki kote l ap sòti. Ala lechèl kout mesye, ou kwè m a kapab? M ta swete lechèl vwazen an pi long. E, piga m tonbe non! Pou m ta fin fè tout efò sa pou vwazen an epi pou m pa ta ka pran anyen. Ou kwè se ta fiyanse l la k ta fèmen l anndan lakay li? Li t ap jwenn avè m tou. Ta sanble ke m pa wè l ap soti okenn kote non. Sa k do pase vwazen an mezanmi? Woy fout, apa tèt mwen ap vire, woy, m mouri! Woy, woy, tèt mwen, tèt mwen. O o, apa anbilans, sa k do pase la? Ban m al fon gade sa k pase. Men sa sanble vwazin mwen. Rete! Sa w gen vwazin? Woy, m sot tonbe vwazen, tèt mwen. Bout anba pa gen anyen non. Apwopo de demwazèl ou te di pou m kidnape pou ou maten an, m pa wè l vini non, m kanpe bò motèl la. Se pa nan restoran anndan motèl la ou di l ap travay? Wi. Wi, motèl Zen Katye a e bò kote l mwen ye la. Men genlè l pa vin travay maten an. Antouka, m ap fè yon vye ti ret tann si l pa vini, nan semèn nan ankò m ap tounen dèyè l. Anben kolonèl, demwazèl la pa vini non. Sa n ap fè? Nou prale? Ann ale non. Dam nan di m demwazèl la rele Cholin, yon ti demwazèl nwa, mens. Ann gade nan lari a pandan n prale a pou n wè si n p ap rankontre l. Tu as déjà mangé ce matin? O wi dòk, okontrè, se nan chache yon lòt manje je sot tonbe sou tèt. Es-tu hypertendue, madame? Ipètandi? M pa konprann non dòk. Mwen vle mande w èske w fè tansyon wo, madam? O wi doktè, sitou lè m eksite. Dans ce cas, je te conseille de ne pas prendre trop de sel, madame. Wi dòk, m pa gen pwoblèm pou sèl la, se dous la m pa ka pa pran. Je te prescris ces médicaments, tu reviens dans 10 jours. Aprè repa pou m pran yo dòk? Oui, madame. Trois fois par jour, après repas. M ka toujou manje bagay dous, dans les labouyi, les céréales et les graines, doktè? Oui, madame. Manje otan w kapab. Pa tiye tèt ou. Ayayay! Ou ka bay mesye a bil la wi, se futur mari m. Sa w fè la vwazin? Ou pa menm konn si m gen kòb epi w di doktè a pou l ban m bil la? Paske m konnen se jènjan w ye cheri. Bon jènjan pa mache san kòb. Epitou vwazen, ou konnen trè byen ki kote w ap tire l. Pa gen pwoblèm vwazin. M ap peye bil la. Mèsi anpil vwazen. M pa di w, m konnen se bon jènjan w ye. Epitou, fò w kòmanse pran responsablite w. Dousè pou ou, doulè pou ou. Sa w panse? W ap ban m jodi a konje cheri? Se lopital mwen sòti. Ale non, antre, al repoze w. Pou demen si Dye vle w ka leve byen dyanm. Mèsi anpil vwazen. Bon jènjan toujou konprann nou lè fanm. M p ap kite ti grenn sa yon may. Se nan kwen dan m pou l rete. Afè chantay fiyanse, fiyanse sa tout lajounen an, se lòt bò kay vwazin pou m tande sa. Vwazin sa gen sou li mesye. Gadon fanm! Ti piti sa m ap tòtòt li, se may a jwenn. Ti Cholin, ou nan batay. M pral bay kò m bon jan zorèy sila. Alon bèl ti machin nwa, papa. Men m pa sonje m janm konn wè ti machin sa nan zòn sa. Kiyès moun yo dwe la? On bèl vwati, m ta renmen wè kiyès k ap kondi machin sa. Weyo! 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 M ap mete gaz nan machin mwen pou mwen ale nan biwo senatè a. Mwen espere ke li a byen resevwa mwen. Si li pa byen resevwa mwen, m a chache yon lòt nèg menm jan li menm li te chache yon lòt fanm. Bonjou madam, pou konbyen gaz w ap pran? Mete pou 2500 goud, mesye. Dakò madam. Bonjou mesye, pou konbyen pou m mete pou w la? Mete pou 5555 goud 50. Rete, gen koze pou w wè. Mesye sa a s on matematisyen, sa l ap chache sou volan kamyon menm? Ta sanble l gentan dizè. Gon gaz ki kenbe m la bò kòt mwen. Mwen pral desann gaz sa a kon sachè Chiko. Si l pa sifi, m a acheve l a on vè dlo. Mezanmi, genlè m toujou renmen senatè a. Gade kijan kè m ap bat fò. Madam lapolisyè, mwen vini nan biwo senatè Plezidò, mari mwen. Ou mèt antre nan pòt prensipal la madam, w ap jwenn moun k ap ba w endikasyon. Ala de koze mesye, dam nan pwenti bouch li pou l di mari mwen. Li pa janm konn si se a on matlòt l ap pale non. Mezanmi, mwen leve twò ta jodi a wi, ou kwè machin sa pa gentan pase? Weyo! Weyo! Kèt mesye, depi w wè ti gason sa gentan pase, m pa nan machin ankò. Vwazen an tèlman fatige m yè swa, e sa k fè m pa ka leve a wi. Si e te pou tout bon ankò m ta kontan. Nan rèv wi l ap boulvèse m konsa. Lè a gentan prèske rive, m oblije al apye wi. Ban m ale non. Anvan pou m resi rive nan travay sa a, 11 mwen yo ap fè 8. Ale wè valè wonfle vwazen an wonfle yè swa. Epi mwen menm m ap pran fatig. Senatè Plezidò te ban m kay la, vwazen an ban m machin nan. Ala kreyati sòt se gason. Aprè la vin mande m woulib. Baton k bat chen nwa a li k ap bat chen blanch lan. M ap avanse menm si m poko konn sa k ap tann mwen. Se kòmsi m te konnen. Yèswa somèy mwen te twouble anpil. Bonjour Plezidò cheri. Bonjour chérie, mwen swete w le bienvenu. Ann ale, ann al chita pou nou pale. Bonjour chérie, ou te manke m anpil. Mwen te gentan konnen ke w ap vini. Men mwen pa t di okenn moun sa. Kòman ou fè te gentan konnen? Yèswa cheri somèy mwen te twouble. Mwen te tande gen yon vwa k ap pale avèk mwen, ki te menm di m ke ou ap vini chèche m, e li di m li ap nan enterè m pou mwen byen resevwa ou. Jan ou eksplike mwen la cheri, sa se travay Bondye, sa se pa travay lèzòm. De tout fason cheri, mwen gentan konprann demach ou an, dès que possible, m ap retounen lakay. Di mwen non cheri, ki kote ou dòmi? Kòman jou yo te ye pou ou? Aprè sa te fin rive a, mwen te ale nan otèl Zen Katye. Se yon otèl 5 etwal. Men di mwen non, kilè w ap antre lakay? Mwen pa santi ke mwen ka tann ankò. M pa t resevwa lòd pou m te kite w rantre pou kò w. M ap retounen ansanm avè w cheri. Ala ou gran Senyè mwen an! Mèsi Jezi. Ti mesye mete nou prè, gen yon moun k ap vin nan tèt kafou a la, tout lide m di m se li menm. M ap avanse, m pral kanpe nan kafou devan an, depi se li menm, youn agoch, youn adwat. Wi, se li menm menm! Pa fè kou rate ti mesye. Ti mesye, mwen kwè nan nou. Cheri, machin sa k sot pase la m pa fè l konfyans non, poukisa y ap kouri a vitès sa a? Apa m pa wè vwazin nan pase la ditou, genlè li poko rantre. Lè sa li konn vini deja. Ta sanble li pa rantre aprè midi a, paske m pa tande okenn ti bri ditou sou katye a. Sa l do genyen? Antouka m ap fè on ti tann toujou. Pinga se poutèt mwen menm li pa vini bonè non, poutèt pou l pa rankontre avè m non. Men jan m wè vwazin nan te cho sou mwen an, m pa kwè l t ap fè on bagay konsa tou. Sa ka rive ke l pase achte kèk bagay lavil la pandan ke l ap sot travay. Antouka, m ap tann li. M al prepare pou m tann li. Paske jan m wè vwazin sa cho sou mwen la, match sa se gason pa. Bonswa mesye, kòman w ye? W ap fè on gade kòman tan an ye la? Wi, mwen anfòm wi, mèsi. Mèsi anpil. Ouh, fatig! Ban m antre pou m al fè on ti repoze m. Oh waw! Mesye sa chèlbè anpil hein. Bonjour madame. Bonjou senatè Plezidò. Mwen ka ede w? Wi madam, mwen bezwen 5 bouke woz ki byen fre. Mete yo nan yon bwat pou mwen silteple. Mwen pral mete yo nan machin nan pou ou, mesye senatè Plezidò. Ou pa gen anyen ou ta vle m fè pou ou ankò, senatè? Mèsi madam, mwen twouve ou trè jantiy. Gade kijan senatè a vin fre mesye! Ou kwè se ta yon lòt fanm li gentan pran ankò? Madanm misye kite l epi se fre l vin pi fre. Bonsoir madame Landjèz, kòman ou ye? Bonsoir madame Silfiz, mwen byen. Senatè a pa di w pou ki okazyon li achte tout flè sa yo? Non madam Silfiz, sof ke m panse li ka gen gwo reyinyon avèk lòt otorite parèy li. Men mwen yon ti jan pè kanmenm pou se pa lòt fi senatè a gentan genyen. Mwen pa panse sa non madam Silfiz, paske se 5 bouke woz byen fre senatè a achte. Alo, m pa t prank di w pa rele m sou telefòn ankò, ou s on ranvwa. Kòman bagay yo ye pou ou la jodi a pitit? Ah pitit o, depi maten m kanpe la m pa vann anyen. Palan de sa pitit, m wè w te gen yon gwo kliyan maten an wi, kiyès moun mesye sa ye menm? Pa di m ou gentan gen je sou mesye a non. Li gen madanm wi. Jan m wè l la, li te ka pase wi. Dam blanch ou wè k t ap pale avè m maten an la, se li menm ki madanm mesye a. Men gen yon ti gazolin ki rele Cholin ki fèk sot met dife nan fwaye moun yo la. Enben pitit, gen youn ki fèk sot kraze relasyon m la a fiyanse m. M pa kwè sa se pa gaz pwopàn li ye li menm. Enben medam, vous jetez, vous ramassez. Eskize m, ban m gade sa k monte sou telefòn mwen la. Sa l ye la, ti plezi sou plaj katye, sa se pa Cholin? Nan ki jounal ou wè l? Sou jounal Zen Katye m wè tit la. Men se Cholin! Kiyès mesye sa dwe ye? Men sa se fiyanse m nan! Apa li papa! Cholin sa s on fanm tout bon. Epi je chèch la oze di m se yon plaj li te sot gade pou l ka mennen m nan plaj avè l nan dimanch wi. Silfiz pral sezi reyaksyon sa. Salopri a pa ta rele m sou telefòn ankò pou m kase met nan men l. Lè madanm ou kite w, ou gen de chwa. Swa w travay pou w rezoud pwoblèm ou, oubyen w al bwè kleren pou w bliye pwoblèm ou. Si gon twazyèm chwa, li rele Zen Katye, paske se li menm ki ede m chase tout strès mwen gen nan lavi m. Woy fout, ti plezi sou plaj katye. Sa se pa Choline? An, se sa k fè manmzèl te choute m nan. Se paske l te gentan gen yon lòt nèg. Ok, li menm ki gen rezon. Se byen domaj lekòl lavi a kite w fè eksperyans lan avan li aprann ou leson an. Alo? Alo? Wi. Anhan. Kounye a ou sonje m. Men ou pa rann ou kont ke lè w te lage m nan lari a, nenpòt bagay te ka rive m. Wi. Wi, m konprann ke m te gen tò. M konprann ke m pa t sipoze fè sa. Men gade w annik fin mete m deyò nan kay la, ou gentan monte mi w byen wo. Ou mete sekirite, menm chyen ou mete veye m. Ou pa t panse ke ou pa t bezwen rive jiske la? Antouka, m fèk sot travay la, m oblije al pran yon ti repo. Babay. M te gentan atann mwen Silfiz t ap gen pou l rele m kanmenm. E se poutèt sa m te chwazi fè efò olye ke m te chwazi rete nan lari a pito. Anfen, kounye a m ka al fè yon ti dòmi. M pral repoze m. M pa remake vwazen an antre ditou. Ban m monte al pran telefòn mwen pou m ka eseye rele l. Ou kwè se ta fiyanse l la k ta pase l de twa bèl chaplèt? Menm non nèg la m poko konnen menm. Plezi sou plaj katye. O! Sa se pa mwen menm? Men Choline atis, men Choline vedèt, Choline sou jounal. Avèk yon bo gason ankò. Woy! M pral nan men l nèt. Manzè pral fache pou pi rèd. Vous avez accédé à la messagerie vocale. Telefòn misye genlè fèmen. Antouka, m konnen l ap vini kanmenm. M ap tann li. Mwen pral priye pou mwen kapab rejwenn mari mwen, paske mwen konnen lapriyè pa gen chenn li pa kase. M ap aji fwa m e mwen konnen sa m bezwen an mwen ap jwenn li. Senyè a se gadò mwen, mwen p ap janm manke anyen. Kote zèb yo pi bèl, se la li fè m pran repo. Kote dlo a koule poze, se la li mennen mwen bwè. Li fè m reprann fòs, li fè m mache nan chemen dwat, pou sa sèvi louwanj pou non li. Santi tafya ap koule swa. M a bwè, m a bwè, m a bwè pou mennaj mwen ka tounen. Vini non cheri, vini non. M a bwè. Kite m bwè non, kite m bwè. Cheri a poko pa vini, vini. M a bwè. Oh, sa k ap pase m la? Pa lè m kanpe m biwo. Oh, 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 oh! Pa lè m kanpe m biwo. Men fiyanse m lage m atè, mesye. Men fiyanse m lage m atè. Mwen vle di w mèsi paske w te gade videyo sa a. E si w renmen Zen Katye, pa bliye abòne epi kòmante. Lè nou fin abòne, like epi pataje videyo nou yo. Sa fè nou kontan anpil anpil e konsa wa va jwenn plis videyo toujou.